Salut tout le monde, mwen espere tout moun anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou kote ke map swete nou bòn ane avèk tout moun. Kit ou te pase yon bòn fèt Nwèl, kit ou pat pase yon bòn fèt Nwèl, kit ou te malad, ou tap soufri, ou pat ka abiye, ou pat ka sòti enjoy ou, depi ou te gen ti souf lan sou ou toujou, di Bondye mèsi e map swete ou erez ane 2020. Di Bondye mèsi, sonje rekonesan anvè Bondye. Menm si bagay yo pat bon ane pase, men toujou espere ke Dye ki te la ane ki te pase an, li menm ki la ane 2020 an, li kapab fè tout bagay, li kapab chanje sitiyasyon, li kapab mete w nan lòt dimansyon, li kapab chanje w plas kote w te ye a, li kapab mete w yon lòt kote. Ane ou t ap soufri an, li posib pou l t ap gade nan ki nivo w, ki pa, ki fwa ou genyen nan li, kòman w konprann sitiyasyon yo. Kapab se yon lòt moun tou ki te pi mal pase w paske w konn nan yon sitiyasyon, ou konn panse se ou k pi mal, se ou ki pa gen chans, se ou ki pi ap soufri, poutan non, se pa vre, gen moun ki gen plis pwoblèm pase w. Pafwa gen dwa nan moman w t ap soufri an, li gen yon lòt moun li t ap delivre, li gen yon lòt moun li t al vizite, li gen yon lòt moun li t al, kòmsi ki te sou, li te gen dosye sa a lontan, li t al pase men pran l. E mwen vin di nou bòn ane, malgre jan bagay yo te ye pou ou, malgre gen moun konnen ki gen dwa pa t ka abiye, ki pa t ka manje, ki pa t ka sòti, gen si sou kabann lopital y ap soufri, swa yon janm, swa yon ponyèt, swa zye yo, ki gen yon pwoblèm kèlkonk, men kanmenm yo gen souf lan, m ap di nou bòn ane a tout moun, pe enpòt jan sa te ye pou ou, m vin di nou yon bòn ane, m vin di nou konsa sitiyasyon an pa ka rete menm jan an, kwè nan Bondye, fè Bondye konfyans, toujou kwè ke Bondye ka pote yon chanjman, li kapab chanje w fizi w zepòl, li kapab mete w nan yon lòt dimansyon, li ka chanje w, li kapab ba w vwayaj, li ka ba w tout sa w merite, fè l konfyans. Gen yon chan ki di konsa, pa fòse men Bondye pou fè l ba w sa, tout sa w ta vle, fò w ba l pouvwa pou l reziste. M kwè e frè Paran ki chante mizik sa. Donk, toujou kwè, toujou rete kwè kòmsi m ta di w gen bagay w ap mande Bondye. Si w wè l poko ba ou l, konnen se lè pa w la ki poko rive. Fon ti tann. Sof ke toujou fè l konfyans, toujou kwè nan li, toujou ba l glwa nenpòt kote w ye, ou nan lari, w ap mache. Ou lakay ou, ou legliz, toujou rekonesan anvè Dye. E se sa m vin di nou jodi an. Pa janm dekouraje, paske konn gen moun ki nan sitiyasyon, yo di, waw, bagay la pa bon, sanble Bondye bliye m. Non, Bondye pa bliye w. Li posib pou se yon dosye yon moun ki te la lontan, yon moun ki t ap soufri, donk li pase wè moun nan. Toujou mete nan tèt ou, ou menm ki te gen yon pwoblèm ki t ap soufri, ou soti ladan l nan ane ki te pase a, rekonesan anvè Bondye pou l kapab fè plis bagay pou ou pou ane 2020 sa a ki rantre a. Pa janm di konsa, o bon, m t ap soufri pou sa, m jwenn li, m fini, non. Fòk ou rekonesan, fò ou retounen al di Bondye mèsi. Retounen al di Bondye mèsi anpil pou ane a ou te fè m pase an byen, mèsi anpil pou tout sa ou te fè pou mwen, mèsi pou sitiyasyon mwen chanje, mèsi anpil pou tout bagay, mèsi anpil pou lavi, lasante ou ban mwen, lavi, mèsi pou tout bagay. Sonje pou nou di Bondye mèsi paske pafwa engratitid nou konn fè Bondye pran reta pou l aji pou nou, pou l fè de seri de bagay. Men lè nou sonje remèsye li pou ti sa l fè, pou sa l fè a, lè sa l ap beni nou ane k ap vini, l ap kontinye, kontinye fè gras ansanm avèk nou. Jodi an se pa yon prèch mwen vin pote, men sa sou kè m pou m di nou konsa ke remèsye Bondye, rekonesan, toujou di l mèsi, toujou sonje les bienfaits de Dieu. Pa janm kite menm yon ti kras pase. Mwen menm youn nan bagay mwen toujou fè, se toujou di Bondye mèsi. Paske youn nan bagay Bondye bay fanmi m, li ba yo lavi, li ba yo lasante. Menm si bagay yo pa ta bon, menm si nou pa gen kòb, menm si m pa fete, menm si depi m pa lopital, fanmi m pa lopital, nou pa gen lanmò, nou di Bondye mèsi. Paske se pi gwo gras, pi gwo kado, pi gran richès ou te kapab genyen ki se lasante, lavi. Mwen vin di nou, nou menm ki pa t abiye pou fèt sa k sot pase a, pa dekouraje. Ou pa t mete yon bon sandal, pa dekouraje, paske nou konnen sitou peyi nou kote anpil moun ap soufri, pa gen aktivite, pa gen travay, pa gen kòb, tout bagay tèt anba. Men pa dekouraje, toujou konnen Bondye w lan la, li gen yon sipriz pou ou. Ane sa, ou te pase l mal, ane k ap vini, ou kapab pase l byen. Paske Bondye w la, li se Bondye nou tout. Menm jan l te beni Jan, l te beni Jak, li kapab beni nou tout. Paske li se yon sèl Dye. Li pa plizyè. Li pa Bondye Jak, li pa Bondye Pyè, men li se Bondye nou tout. Mwen remèsye nou anpil, moun ki gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. M ap swete nou bòn ane 2020. M ap mande nou abòne a chanèl la, like, kite kòmantè, m ap mande nou pataje videyo m yo, konsa pou nou kapab jwenn plis videyo. Je vous aime. M ap swete nou bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane. E toujou sonje remèsye Dye pou tout sa l fè. Menm jan chan an di, comptez les bienfaits de Dieu. Pa janm bliye sa l fè yo, pa janm bliye yo. Pa engra anvè l, konsa l ap beni w, l ap beni w, l ap beni w. Merci beaucoup se zanmi pa w. Abòne sou chanèl la pou n kapab jwenn plis videyo. Merci. Je vous aime. Je vous aime. Je vous aime. Je vous aime. Je vous aime.